Bonjou, bonswa, n ap salye w pou ou menm k ap swiv nou sou chanèl lan. Jodi a la, nou pral montre w kòman pou w al live sou YouTube, lè w ap itilize sa k rele YouTube Studio a, kòman w pral fè. Premye bagay, ou bezwen gen yon Google account, si w potko gen youn, ou bezwen fè l, si w bezwen ouvri yon YouTube channel. Ou bezwen gen yon Google account. Premye bagay ke m fè, nou pral anndan paj YouTube lan, ke nou pral sèvi avèk yon random YouTube channel. Ok, premye bagay ke w fè, ou antre anndan Google account ou an, lè w fin antre, an nou retounen ankò pou nou ka montre w. Ou antre nan Google account lan lè w gen, pa egzanp, si w gen Google account ou, ou sèlman klike nan 3 ti dot sa, ki pral ba w tout app Google yo, ou klike sou YouTube, li pral voye w anndan la. La ou pral chwazi egzakteman ki tip de channel ke w bezwen al live la. Pa bliye, si channel ou an poko verifye, l ap pran 24 èdtan pou l ka verifye, pou l ka live sou li. Se pa la nou ye. Ou senpleman pral klike nan kote ou gen logo a, li pral vin ouvri yon panèl konsa la ba ou. Lè ou ouvri panèl lan, ou pral nan sa k make YouTube Studio a. Ou klike nan YouTube Studio. Kounye a la, li pral voye w pa dèyè an la. Li pral voye w la. Kounye a ou menm, w ap klike nan sa k make Create lan. Lè w klike nan Create, ou gen Upload video oubyen Go Live. Ou klike nan Go Live lan. Kounye a pral vin voye w dèyè an la. E vwala, lè w la, se la ke w pral travay. Ou klike nan Edit pou w ka mete nenpòt non ke w ta vle mete an. How to, ok, ban m ekri sa, me kijan pou ale live sou YouTube. Kijan pou ale live sou YouTube, m kopye menm sa, m drag li la. Apre sa, m di save. Si w gen thumbnail, lè sa w kapab antre thumbnail lan. Ou kapab antre thumbnail lan la. Vwala, la ou kapab antre thumbnail lan. Nan lòt videyo, n a montre w kijan pou fè sa. Ou pral pran RTMP server an. Premye sa w ap kopye se stream URL lan. W ap kopye stream URL lan, w kopye l. W ale anndan vMix lan. W ale nan icon setting lan. Ou pral chwazi RTMP server. W al, w ap nan URL lan, w ap mete server URL lan. And then w ap retounen. Pa bliye se yon sèl fwa ou gen pou fè sa. Ou retounen back nan YouTube lan, ou pral pran kle a. Kle a moun pa bezwen wè l. Li sipoze rete private. Ou sèlman klike sa. Mwen pa gen pwoblèm gen defwa. Ou sèlman ou paste li la. Kounye a la, ou vin genyen misye la konsa. Apre sa, ou klike save. Ou klike save and close. Kounye a tout bagay, ebyen, li la. Kounye a, pou nou ka fè tout demonstrasyon sa, nou pral pran yon imaj pou nou ka voye l live. M ale nan misye la. Nou pral pran yon imaj pou nou kapab al montre w demonstrasyon sa ke nou ap fè la. Vwala, m pran misye. M voye monte la. Si m jwe l, e vwala. Nou gen misye la. Nou loop li. Kounye a, si m di m pral live, m sèlman ale nan estansyon 2 an, paske li m ap bezwen sèlman. M di konsa ke m bezwen live, m peze l. E vwala, si m retounen sou YouTube lan, m ap wè li monte la. E vwala. Misye monte la. Ok. La, ou ka wè interface ou si w vle chat ansanm avè moun yo pandan w live. And then, ou kapab chat. Senpleman sa. Lè w fini, ou just end li. And then that's it. Ou pa gen twòp bagay pou fè, non. Just like that. It's easy and simple. Ke ou t ap sèvi avèk OBS oubyen vMix, ou ka fè menm bagay la pou fè l. But, depi l fin save, ou pa bezwen fè li chak tan pou w ap monte, ou bezwen fè sa. Depi l fin save, li save nèt, ou pa bezwen pou al nan, ni resave li ankò, ebyen li save pou lavi. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Se yon quick video, byen rapid.